m ak sè m yo, m salye nou tout, bonswa nou menm k ap tande m nan la. Jodi a, se yon plezi mwen menm pou m te ka tande mwen, paske m santi m alèz, paske kèlkeswa moun k ap viv nan lavi a, si w pa gen Jezi, ou pa anyen. Kontwole pou w wè, kilès moun k ap asepte pèdi lavi l pou ou, asepte Jezi. Pran egzanp, tout moun te mèt manman w, papa w, èske l ap asepte mouri pou ou? Moun nan te mèt ap di w pòt tout pawòl ki te ka genyen, li pa janm asepte mouri. Men, sèl Jezi ki asepte pou l mouri pou ou, pou w ka gen lavi. Jodi a, l rele w, li di w vin swiv li. Ou menm ki potko gen Jezi, Jezi ap chèche w, Jezi ap rele w. Li di vin jwenn li, tout moun ki bouke, tout moun ki anba chay, li la pou l pwoteje w. Tout moun ki santi l fatige, se la k gen pwoteksyon, vin jwenn Jezi. Jezi renmen w, Jezi ap rele w, ou menm ki poko konn Jezi. Bondye ta renmen pou tout moun sove, ou menm. Bondye, se vle l pa vle w pèdi lavi w, li di w tounen vin jwenn li a kenpòt moman, li pap bliye w, li pap jete w, li renmen w. Fè sa non, gade zanmi pa m, si Jezi vin aprè midi a, si w mouri, di m kote w prale non. Ou pa ta renmen al reviv ankò? Al reviv ankò, ann ale nan Sòm 127 ki di konsa, si se pa Senyè a k ap pwoteje lavil la, travay moun k ap veye yo pa vo anyen, si se pa Senyè a k ap bati kay la, travay moun k ap bati yo, sa pa vo anyen, sa pa vo lapenn pou leve granm maten pou kouche ta. Pitit se kado Bondye bay, se rekonpans pou moun ki gen anpil pitit. Paske kòman w ye ou menm ki pa gen Jezi? Kòman w santi w ye non? Zanmi pa m, m konseye w jodi a, si w pa di w a gen tan, demen e pa pou ou l ye. Ou wè jodi a, jodi a, demen pa pou ou, pa di w a gen tan, fè sa, vin jwenn Jezi, Jezi ap rele w ou menm ki fatige, ou menm ki gen kalamite, ou menm ki gen pwoblèm. Se ou menm Bondye ap chèche, se ou menm Jezi ap vini. Li di w li p ap vini pou moun ki gaye. Vini non, Jezi ap tann ou, se ou menm menm Jezi ap rele, ou menm. Jezi ap tann ou, sèl li menm ki aksepte bay lavi li pou ou. Di m non, kisa sa fè menm ke w ta pèdi lavi ou? Pè yon, Bib la di w, pè yon moun ki ka touye nanm nan. Pa pè yon moun ki ka touye chè a ki pa ka fè anyen pou nanm nan. Se yon reyèl plezi pou m pale w, pou m vin ba ou bòn nouvèl Jezi Kris genyen pou l vini. Sa m ta konseye w, ou menm k ap tande m, di m kòman w abandone w a Jezi Kris, èske w gen yon konfyans nan Jezi, ki espwa w gen nan Bondye? Di m ki volonte w avèk Jezi Kris, si Jezi Kris vini aprè midi a, kòman w ap ye, ki kote w pral ye, èske w konn kote w prale? Di m kote w pral ye, kòman w ap santi w, èske e pa nan lanfè w prale? Di m ki kote, si Jezi Kris vin aprè midi a. M vin konseye w bòn nouvèl la, Jezi Kris ap rele w, Jezi Kris ap tann ou. Se la mwen kite nou, ke Bondye beni w, ke Bondye avè w, ke Bondye pwoteje w. Amèn.